Salye tout fan enkondisyonèl Operasyon Loto yo. Kòman nou ye moun mwen yo? De retou apre lapoz zanmi m yo. Gen kèk jou nou pa t jwenn mwen. M pa t pote boul pou nou. Bon, nou pral derape la pou boul ki pwobab pou tiraj maten 13 jiyè 2024 la. Premye grenn pwobabilite nou genyen la zanmi m yo, li se 78 87. Apre sa nou genyen 36 63. Nou genyen 17 71, 29 92, e pou n fini nou genyen 27 72 zanmi m yo. Nou prale la pou loto 3 chif yo, tèt loto yo. Loto 3. Gen 2 grenn tèt loto 3 chif kòm dabitid, 0 avèk 9. Nou prale la pou boul pè yo, fanatik boul pè yo. M pote boul pè pou nou. Ap gen 2 grenn boul pè, 44 avèk 2 0. Nou prale la pou maryaj yo. Maryaj. E 87 36, 17 92, 72 87, 36 17, 29 36, 87 17 zanmi m yo. Nou prale la pou loto 4 chif yo. Loto 4. Loto 4 zanmi m yo. N ap gen 44 87, 2 0 36, 44 17, 2 0 27. E pou n fini, n ap gen 27 92 kòm dènye grenn loto 4 chif nou pou tiraj maten yo la zanmi m yo. Bon zanmi m yo, se konsa n ap kanpe pou tiraj maten yo la. Gade boul yo byen, gade pwobabilite yo byen, p ap gen wout pa bwa, nou pral mache sou fyèl nèg yo. Ou menm ki deja fè pati de fanmi sa, zanmi m, se kontinye sipòte travay la. Se bay videyo a yon like pandan w ap gade l, epi pataje link videyo a bay yon amatè bòlèt parèy ou, se vrèman enpòtan zanmi m. Ou menm nan chache ti boul ou k tonbe sou chanèl sa, ou byen tonbe, ou delivre. Se tou abòne pou pa rate anyen k ap vini. M ap remèsye ou menm ki t ap swiv videyo sa depi nan kòmansman pou rive jiske la zanmi m, ou te fè yon bon chwa. Babay, n ap kwaze zanmi m yo.